Si ou bezwen Bondye pale ansanm avèk ou, fè 3 bagay sa yo m pral di w la. Premye a se, toujou tande yon predikatè k ap preche. Nenpòt lè l ye nan jounen an, swa nan sware, ou toujou rezève yon moman pou w tande mesaj pawòl Bondye. Menm si w te konn yon vèsè deja, predikatè ap preche sou li, toujou tande l. Anpil fwa nou fè erè sa. Nou konn di, a, m konn vèsè sa deja, li pa enpòtan pou m tounen ap tande l. Non. A chak fwa w tande pawòl Bondye, li pote lòt bagay nan lavi w. Dezyèm bagay pou w fè, se toujou pase tan w ap li lapawòl Bondye. Medite sou li. Depi w fè sa, Sentespri Bondye ap konvenk ou, l ap enstwi w, l ap montre w kisa pou w fè, e Bondye, ou p ap pa jwenn Bondye pale ansanm avèk ou. Twazyèm bagay la se priye. Pran tan priye. E pa fè long priyè ki enpòtan. Ou ka wè kounye a m nan travay, m vin nan travay la la, pandan m pral nan travay, m ap travay, m ap priye. W ap, kèlkeswa sa w ap fè a, w ap priye. Ou wè m ap anrejistre videyo sa, se nan travay mwen m vini la, m pran yon ti tan m ap fè sa. Epi kèlkeswa sa w ap fè a, toujou pran yon ti tan pou w priye, pou w medite sou yon vèsè ke w konnen. E depi w fè sa, ou p ap rete san Bondye pa pale ansanm avèk ou. Twa bagay sa yo, toujou tande yon lòt predikatè. Menm si w se yon predikatè, toujou tande yon lòt predikatè k ap preche. Dezyèm nan, se toujou medite e li lapawòl Bondye. Twazyèm nan, se lapriyè. Depi w fè twa bagay sa yo, zanmi m, frè m, sè m, w ap toujou jwenn Bondye pale ansanm avèk ou. Men si w ap nouri nanm ou nan lòt bagay, nan lòt bagay ki pa gen anyen a wè avèk espirityalite, ebyen l ap difisil pou Bondye pale ansanm avèk ou. Men lè w pran tan pou pase nan prezans Bondye, ou pran tan pou li lapawòl Bondye, ebyen Bondye ap di w, men mwen, paske l di tout moun ki chèche l, l ap jwenn li. Se te Frè w Johannes Saint Louis. Shalom, shalom.